Emisyon Kiyè Bwa se yon emisyon sosyopolitik ki pase sou chanèl YouTube Emisyon Kiyè Bwa, prezante pa Jean Willio Fanor. Merilus Medeline alyas Meyou. Bourdeau Christesse alyas Chikoy. Pa bliye abòne a chanèl YouTube nou an pou kapab gade tout emisyon n ap difize yo. Bonswa tout moun, bonswa e tout zanmi entènot yo, bonswa tout fanatik emisyon e emisyon Kiyè Bwa e k ap tande nou epi k ap gade nou via entènèt la e YouTube epi Facebook. Nou salye tout moun, nou salye tout moun e ki branche epi ki abòne chanèl la. Meyou m salye w. Bonsoir Mesye Fanor et bonsoir à tout fan emisyon Kiyè Bwa ki an dirèk ansanm avèk nou et bonsoir Oto. Bonsoir Meyou, bonsoir Mesye Fanor, nou nan emisyon Kiyè Bwa la, nap wè si nou pral frape pou nou ka konnen sa kap pase nan peyi a. Mèsi Boudou, se yon plezi pou nou toujou genyen pou nou nan emisyon sa, pou nou kòmante aktyalite politik peyi a e pwoblematik peyi a, epi pou ke nou pale de pwodiksyon lakay nou, epi pou ke nou kapab pale tou de maketin ke emisyon sa pote lakay ou zanmi oditè e k ap swiv emisyon sa. E nou gen pou n pale jodi a la, an dotre tèm, e pwoblematik de gaz la. E gaz la, e se konnen se yon pwodui transvèsal, nou fon pale de li menm. E nou gen pou nou pale de premye minis lan ki fè apèl avèk tout ansyen premye minis ki te pase nan peyi a, malgre l te sa k te fè byen, sa k te pran lajan peyi a ou di mwens. Mwen wè se yon gwo bagay ke misye fè, li vle mete yon linyon antre e nou menm kounye a li rete ke pou ke prezidan yo ta ini tèt yo ansanm pou yo te ka fè mea culpa sa, nou gen pou n pale de sa. E avèk zanmi nou e Boudou Christesse alyas Chikò, li gen pou l pale tps la. E tps la se yon bagay ki enpòtan pou tout moun imigran k ap viv Etazini yo. E Boudou pral fè yon pale de sa. E Meyou li pral pale de yon pakèt pwodui ke l genyen e li pral pale de aktyalite epi li gen yon pwovèb kreyòl ke nou toujou pote nan emisyon an. E tout moun ki te dekonekte avèk pwovèb kreyòl yo, nou menm nou toujou la pou nou fè w reviv yo. E an dote tèm, se sa nou genyen nan repètwa nou jodi a la pou tout fanatik emisyon sa. Nou pral kòmanse, men yo, pou ti pwovèb la la, ou pote l. Merci et bonsoir Farnord e map salye ankò tout fan emisyon Kiyè Bwa e ou menm ki poko abone a chanèl lan map mande w pou abone pandan ke wap gade video sa. Ebyen pwovèb kreyòl kem pote pou nou jodi a ki di ke yon lyon ki grangou li pa janm manje zèb yon lyon ki grangou li pa janm manje zèb mwen pa konnen kisa w panse de pwovèb sa Farnord. Wi e m salye tout entènot de emisyon Kiyè Bwa ankò e yon lyon menm kan l grangou li pap janm manje zèb li pap janm manje zèb se paske si nou pran yon egzanp men lè yon moun malere li pap fè nenpòt bagay e m sonje yon mizik Ti Manno te ekri konsènan de fi e di w ke ala traka pou fanm pase. Ala mizè pou yon fanm nwa ou yon fanm ayisyen pase. M panse ke pwovèb la se yon pwovèb ki lojik. Men menm, pa gen moun ki ka fè m fè yon bagay ke mwen menm ki pa nan tèt mwen, ke mwen ki pa nan repètwa m, ki pa nan lide m. Si n pran yon egzanp ki klè, gen de moun pou yo rantre nan yon djòb, patwon an se yon lòt bagay yo fè avè l pou l ka rantre nan djòb la, paske tout moun konprann sa m ap pale a, pawòl pale, kreyòl pale, kreyòl konprann. Ou konprann? Sosyete a vin yon sosyete ki alanvè. Sa vle di ke yo pa bay moun ki genyen, an dotre tèm, konpetans, valè nan peyi a ankò. Depi ke ou asepte a sa patwon an di w la, ou nan djòb. Men m panse ke jounen jodi a fò ba yo chanje. E fò nou pran egzanp de lyon sa a. Lyon an li menm, Menm lè l grangou, nan difikilte, li o péril de sa mò, li p ap janm manje zèb. Mèsi Farnò, e ou menm Mesye Odo, m pa konnen kisa w panse de pwovèb kreyòl sa a? Se yon bèl pwovèb, pwovèb yon lyon ki grangou pa janm manje zèb. Yon moun ki pa kap, ki pa, ki pa konn fè yon seri de bagay, depi l pran desizyon pou l pa fè l, li p ap fè l. Yon moun ki vle avanse nan yon bagay, depi l vle avanse, l ap avanse. Sa vle di yon lyon ki grangou, l ap, ki pa janm manje zèb, paske zèb pa nan repètwa l. Zèb se pa manje l li ye. Se vyann li konn manje, se vyann l ap toujou manje. Li pito ap veye kote l wè yon ti kabrit ap pase, li bondi sou li, oubyen yon moun. Se sa vle di se vyann li konn manje depi l wè, depi l wè vyann, l ap anvayi sou li. Mèsi madam. M ap di mèsi avèk Fano e mèsi avèk Oudo pou fason ke yo te konprann pwovèb sa. Mwen kwè ke, mwen kwè ke tout fan ki ap gade emisyon sa, yo konprann li nan fason pa yo e yo kapab gen kòmantè pa yo tou. M ap raple nou pwovèb lan ki di ke yon bèf ki, eskize, yon lyon ki grangou pa janm manje zèb. Yon lyon ki grangou, li pa janm manje zèb. Mèsi, se la ke mwen mete yon fen avèk pati pwovèb kreyòl lan. Mèsi Miyou, se yon plezi. Tout moun ki ta renmen konn plis de pwovèb sa, yo ka ekri nou e ta ban nou ti kòmantè tou sou chanèl YouTube la. E ebyen yo gon bagay pote pou nou nan piblisite a, kisa w pote pou nou la? M wè w gen de bèl pwodui la. Sa w pote pou nou? Mèsi ankò Fanò. Ebyen jodi a m pote 2 pwodui pou fan yo. Nan dènye emisyon nou te gen an nou te pale de pwodui men nou pa t fè fan yo fè konesans avèk pwodui yo. Ebyen jodi a nou gen chanpou Meyou, ok, e rens Meyou. Pwochèn fwa m ap pote lòt 2 pwodui pou konplete gam nan pou nou. Ebyen chanpou Meyou e rens Meyou. Chanpou an paske m ap raple nou ke gam nan li la lè bò tèt moun nan, cheve moun nan ap kase, bò tèt moun nan kale. Lè moun nan gon cheve ki pa gon bèl koulè, tankou gen moun nan tou natirèlman cheve l gen dwa jòn, ou wè pwent yo ap wouj, paske pwodui ke yo itilize yo pa twò ale ansanm avèk tèt yo. Ok, men lè ke w itilize gam Meyou, e sa k fè ke chanpou an se yon chanpou antibakteri, lè ke w itilize chanpou an, li retire salte ki nan cheve an, li fè yon trètman total nan cheve an, tout vye lòt pwodui ke ou te itilize ki kapab gate cheve w, ebyen li debarase w de yo. E aprè lè ke w fin itilize rens lan ki kite yon lòt frechè nan cheve an, yon lòt enspirasyon m kapab di, paske li la pou li ede cheve an grandi e pou ke cheve an si ke l te gen kap, li konn ap gen yon seri de bagay kòmsi enfeksyon, kote ke po tèt lan ap manje oubyen moun nan gen bouton, ebyen lè ke w itilize rens ak chanpou Meyou, ou jwenn yon solisyon total pou cheve e pou po tèt lan tou. Se sa ke m t ap di de gam. De gam sa. Ebyen Meyou, e pwodui a pa bon pou gason tou, gason ki ap chòv yo. Gason kapab itilize, paske gen gason ki konn di Meyou, ou mèt pote gam nan pou mwen, ou mèt pote ni rens, ni chanpou, ni pomad, ni lwil. Gen gason ki konn achte tout gam nan konplè. Ok. Lè ke yo bezwen cheve yo gen ki di mwen m ap pase l nan bab mwen, m renmen lè bab mwen long, si pa gen pwoblèm ou kapab pase l, epi yo achte, se toujou a felisite a chak fwa ke yon moun achte gam Meyou, lè ke yo fin itilize pwodui an, yo toujou di Meyou mèsi anpil, mwen felisite w pou pwodui an, kenbe la. Sa toujou fè m fyè e kontinye travay tou pou tout moun ki ta renmen cheve oubyen bò tèt yo pouse, ebyen se pou sa ke pwodui sa yo yo la. E mwen ap pale nou tou de Meyou MPA Production pou jèn ki renmen sinema, ou menm ki renmen sinema, jèn sitou, paske nou konnen ke anpil jèn de nos jours yo pa jwenn ankadreman. Ebyen se pou sa tou nou menm nou nan Meyou MPA Production nou ankadre jèn nou yo, nou mete yo an valè e nou fè yo avanse ansanm avèk nou, paske nou gon pwojè pou yon feyton la ki se D'âge d'or. Bon, m pa konnen si pwochèn emisyon n ap gen, si n kapab envite yon aktè oubyen yon aktris Meyou MPA Production pou pale esperyans yo ansanm avèk Meyou MPA Production. Se sa ke m t ap di, jèn ki renmen sinema yo, ki ta renmen patisipe ansanm avèk nou, nan nimewo k ap pase yo, kapab ekri oubyen rele pou si ke ou enterese oubyen pou gam oubyen pou afè sinema. Se la ke m ap mete fen avèk pati maketin nan, mwen di mèsi tout moun e m ap di nou pa bliye abone avèk chanèl la. Mèsi bokou. Mèsi Meyou, se yon plezi. E fò m di nou ke fò n a felisite Meyou pou travay sa yo l fè. Paske pa bliye vin achte gam pwodui sa li enpòtan. E pou fi ou e gason, ni la pou ni gason ni fi e ka itilize li pou cheve nou, moun ki chòv yo, nèg ki chòv yo, ou konprann? E nou ka itilize. Ni gason tou, menm si yo pa chòv, yo renmen lè cheve an li long. Li long. Bon, nèg ki ap jwe djo. Sitou nèg k ap fè kalewonn yo, ap pran mitan anpil wo. Nèg k ap jwe djo, nèg k ap jwe djo. Bon, bagay la pou nou la, e n ap tann. Boudo! Sa w pote pou nou la menn nan ti pyès la menn? Monchè, afè ti pyès sa, se yon pakèt pwoblèm afè ti pyès la ap vini, ap pote pou moun ki rete Ozetazini yo. E mwen t ap pale avèk yon nèg k ap viv Ozetazini. Misye t ap eksplike mwen tout yon seri de bagay, paske se t yon senp entèvyou l t ap, misye t ap eksplike m tout yon seri de bagay. Misye t ap di m tps la e pa yon bagay ki gratis li ye. Tps la, ou gen lajan pou ap peye chak kou li fini. Sa vle di se pa. Se sa k fè l tanporè la? Wi, se sa, wi, se sa k fè l tanporè la. Sa vle di se pa fasilite yo fasilite yon moun e nan tps la, se yon biznis. Ou konprann? Ok. Se yon biznis e ameriken fè pou antre lajan. Ok. Ou konprann? Paske depi l fini, dayè nan tps la gen yon lòt pwoblèm ankò. Se yon bagay a renouvle. Si gen yon gouvènman ki vini, li pa ta renouvle l, moun sa a, y ap bak li nan peyi l. Èske si l pa nan, si tps la pa nan pwogram lòt gouvènman k ap vini an, sa vle di moun sa a se yon moun ki ilegal nan peyi a. Nan peyi a. Sa vle di tps la, se vre Ayisyen ap kouri dèyè l Ozetazini, se vre nan tou lè peyi, tout refijye nèt, tout moun ki nan lòt peyi, kòmsi ki ap viv nan peyi a, sou tè peyi a, ou konprann? Y ap kouri dèyè l, men yo pa konprann ki jan de pwoblèm yo pral gen avèk tps. Non, se, men sa m gade nan fezabilite tps la. E yo ba ou l, se yon bagay tanporè ke yo ba ou. Dans la mesure où, ou menm ki ap viv ilegal sou tè a, e pa, nèg yo peyi y ap fè, fò m di w sa. Non, non, nèg yo peyi, nèg yo se nèg Nèg yo pa nan lakou yo ye, e nan peyi y ap fè, e peyi y ap fè. Paske, pou yo menm ka gen kontwòl ou, paske gen anpil nèg, tankou ki Etazini, yo pa gen tps, yo pa gen papye. Se anba kabann y ap dòmi. Nou wè sa deja. Nèg yo, ou konprann? Se nèg yo ilegal. Enben pou yo rann ou yon ti jan legal. Yon ti jan m di wi, pou yo rann ou yon ti jan legal, enben yo ba w tps la pou yon tan. Enben lè l ap fini. Pa twò long tou pou moun ka gade w. Ann ale. Ann ale. E m panse nou ti jan legal. E paske nèg yo se peyi y ap fè, ou konprann? E yo vin mete tout moun legal. Men nan legalite yo vin mete w la, paske yo pa t dwe w vin nan peyi a, paske yo pa t di w kijan w te fè vini, yo pa byen konnen. Yo fè yon biznis avèk ou. Nòmalman pou yo ka rantre, e sa fè yo ba w tps la, se yon estati tanporè li ye, e yo ka renouvle l pou yo ka fè kòb ansanm avèk ou. Men m panse ke nèg yo peyi ap fè, fòk ke yo pran kontwòl tout moun, fòk tout moun legal nan peyi a, sa fè bay tps la. Mwen panse sa tou, mwen panse sa tou paske tps la li bon, li bon yon kote, li bon yon kote la ou wè l gon lòt kote li pa bon. Wi gon lòt kote li pa bon. Paske sa vle di tps la pandan l ap sipòte w la rive yon lè ou ka rive nan wout ou bloke. Ou bloke, bon. Se sa m panse. E m panse ke. Li enpòtan pou moun yo gen tps la pou yo legal. Ou te gon lòt bagay ou t ap pote pou nou, e yon fwi, ou konnen nou fè e valorizasyon, nou fè pledwaye pou pwodiksyon lokal nan emisyon sa. E ou te gon zaboka ou t ap pote pou nou la menm. Ah, monchè, e depi nou rive nan moman sa, se de fwi nou pral pale, de bon bagay, de bagay kòmsi moun yo, kòmsi yo konn enpòtans yo. Lè w pale de zaboka, zaboka menm nan bon nou pa ka pale de sa menm nan peyi a, paske zaboka se yon fwi ke te tout moun renmen. Zaboka se yon fwi ou manje l a tout bagay, ou manje l a lam veritab. Zaboka se bagay kòmsi tout moun renmen sa nèt. Ou manje zaboka a tout bagay, ou manje zaboka a mayi moulen, ou manje zaboka a diri blan. Zaboka a se yon bagay, se yon fwi ki varye. Ou pa ka, depi ou manje yon ti moso zaboka, ou p ap santi w byen. Pou w pa ta santi w byen, se ke w pa konn gou bouch ou. Paske zaboka a, se yon fwi ki gen vitamin E ladan l. Zaboka a, se yon fwi ki gen anpil grès, kòmsi li ede moun. Yo fè pomad avè l tou. Wi, yo fè pomad avèk zaboka. Zaboka yo sanse fè anpil bagay avè l. Yo kiltive anpil Sendomeng. Sa vle di zaboka vin tèlman enpòtan, arive yon lè, si nou pa fèt atansyon, nou ka pa jwenn zaboka nan peyi nou. Paske zaboka a tèlman bon, nou pa bezwen pale. Moun ki renmen zaboka, moun ki konn manje zaboka, yo konnen gou zaboka, mezanmi, men fwi a. Wi, e zaboka se yon bagay, se yon fwi ki enpòtan. E m pa konn si Miyou t ap di yon bagay sou zaboka. Bon, mwen menm, m tèlman renmen zaboka, depi wè m manje a nan men m, m te gentan genyen l nan lespri m, m p ap manje san li. Tèlman ke m renmen zaboka, mwen kwè ke m ap ankouraje moun yo pou yo plante, paske pou ke plant sa yo pa rete yo disparèt nan peyi a. Paske zaboka se, m kapab di se yon fwomaj, se youn nan fwomaj ki pi bon ke sa ke n ap achte nan lari, paske se yon fwomaj natirèl. Ok, se yon fwomaj natirèl. M ankouraje nou plante, plante, paske mwen m ta renmen dèyè dè zane pou m ap manje zaboka. Mèsi bokou. Anfòm! Menm zaboka yon ak kasav mwen menm. Ak kasav mwen menm. Zaboka a pen. Ak kasav mwen menm. Monchè. Lè w pen byen cho, w ap manje yon zaboka. Ou sonje rechon pen cho a bon vre wi. Ou sonje mwen yo rele bobori. Menm lakay mwen rele doukounou. Monchè, m ap manje la zaboka a bon e tèt chaje nèt. Ou konprann? Pase ou konnen lontan, chak nèg gen pase yo. Lontan papa, se yon bobori pou pran, ou mete yon zaboka ladan pou al lekòl wi, lè w fin manje l la, ou fè jounen an. Wi, li kenbe w. Li kenbe w. Pase kasav la, manyòk la, kenbe w, kenbe w. Ou konprann sa m vle di w la la. E m panse ke zanmi nou yo edifye de fwi sa, jodi a nou te pote pou yo a ki se zaboka. Si w pa t konn e manje l, al manje l, e w ap wè enpòtans li. Enben nou pral pale jodi a la de Bank Santral ki enjekte 15 milyon dola ameriken sou mache ayisyen an. Men menm Bank Santral toujou ap enjekte lajan nan peyi a, men m wè ameriken an vin pi chè. Ou pa wè sa lajan an fè. M wè malere nan plis mizè. Malere vin pi, moun ki pòv ap vin pi pòv. Bagay yo vin pi chè tou. Bagay yo vin pi chè. M pa konprann sa. Eske se pa eske mesye yo se pa yon fason yo fè pou yo gaspiye lajan plis? Eske kòb sa tou li enjekte an, eske se pa nan pòch yon sèl moun l ale? Non, se yon kote kòb la ale. Si w enjekte lajan an, ou di m se nan agrikilti ke ou enjekte lajan an. Ou di m kòm popilasyon an manje zaboka, m pa plante zaboka. Ou di m popilasyon an itilize sitwon, m ap itilize, m ap pral plante sitwon. Sa vle di ke m pa pral achte sitwon Sendomeng. Omwen pèp la ta okouran de sa kòb la fè. De sa kòb la fè. Men m pa konprann sa, chak 3 mwa, 4 mwa, Bank Santral enjekte yon sòm lajan nan sou mache a. Lè w enjekte lajan sa a sou mache a, m ta renmen konn enpòtans lajan sa a, ki wòl li, ki sa l fè? Bon, m kwè ke Premye minis lan si l te la l t ap ba nou anpil repons paske M ta renmen konnen nou pa gen prezidan kounye a se li menm ki. Sa Ariel ki ta ka ba nou, ki ta ka di nou kisa lajan sa, poukisa lajan sa yo. Si ke gon kòb ki enjekte pou peyi an, pou travay peyi an, travay lan pa janm fèt. Chak ane, chak 3, 4 mwa, yon kòb enjekte. Nou pa janm wè kisa ke kòb lan regle, lajan ameriken toujou rete byen chè, pwodui agrikòl, lè w al achte yon bagay ki soti aletranje, li trè chè. Toujou menm jan, pa gen okenn, olye ke ta gen yon amelyorasyon, gen de fwa w wè tanzantan se yon ti mete yo mete sou li pou yo fè w wè bagay yo ye pi chè y ap pi chè. Ou konprann? Sa vle di ke raketè, vòlè tout kote nan peyi a. Se sa. Se raketè. Se sa k fè m ap mande, èske kòb sa li menm, èske se pa lè ke l, èske se pa yon moun ki tou pran l met nan pòch li, li kòmsi l di w sa se pa l li ye? Paske si ke kòb lan li ta enjekte pou travay peyi an, mwen kwè ke fòk travay lan li ta fèt. Efektivman ta ka fèt. Fòk travay lan ta fèt, fòk ta gon amelyorasyon nan wout, nan ensekirite, polisye ki pa touche, pwofesè lekòl ki pa peye, yo pa peye yo. M kwè ke fòk ta gon amelyorasyon nan jan de bagay sa yo. Si ke kòb lan se kòb pou peyi an, pou devlòpman peyi an li enjekte. Men, amwens ke si ke moun nan e nan pòch li l tou ale, la nou p ap jwenn anyen, pèp lan ap toujou nan sa l ye an. Y ap toujou ap soufri paske yo pa benefisye de sa ki antre an. Kòm ou t ap pale talè a konsènan de Premye Minis Ariel, se li menm ki kòm regilatè aktyèlman la pou l regilarize sistèm nan. E m ba misye yon 6. E ou konnen misye te fè rankont avèk plizyè ansyen premye minis yo. Menm kan ke gen ladan yo repwoche, men de tout fason m panse ke misye fè yon pa an avan, paske premye minis sa yo se yo k konnen kijan peyi a ye, an dotre tèm. Yo konn way gouvènman an. Yo konn ki mizè yo te pase, yo te konn sa k fè yo pa t ka omwen fè peyi a avanse, ebyen l reyini ansanm avèk yo, l ap mande yo konsèy kijan pou l kapab gade kijan l te kapab mete peyi a sou ray. Men menm m apresye jès sa. E kounye a la, m ta swete ke, m pa konn si misye te ka fè l, pou l ta fè tout prezidan yo mete tèt yo ansanm, di mesye peyi a se peyi nou ye, paske nou te dirije peyi a deja, nou te konn tout mizè nou te pase, tout pwoblematik ke nou te genyen, epi jounen jodi a la nou mete tèt nou ansanm gade si nou ka fè yon mea culpa pou nou retire peyi a nan eta li ye la, paske peyi a pa bon. Paske nou menm nou kondane pou nou viv nan peyi nou paske se peyi nou li ye. Nou pa gen peyi de rechanj. M panse misye fè yon kou la ke nou menm nou apresye. Pandan ke w di yo pa gen peyi de rechanj lan, paske mwen menm sa ke m ta renmen ki fèt nan peyi sa. Eske yo pa kapab kreye mwayen lè ke moun nan soti nan pouvwa a pou l tou rete nan peyi a? Paske se sa ki koz ke moun yo souvan fwa lè ke yo fin pran pouvwa yo pa fè anyen pou peyi paske yo gentan konnen ke yo pral viv aletranje, madanm yo, pitit yo, etc. Men m kwè ke si ke yo ta mete yon lwa lè depi moun nan fin prezidan, premye minis, kèlkeswa depite, senatè, kèlkeswa tit li ta ye nan gouvènman an, pou l rete nan peyi l, pou l viv, kèlkeswa sa k genyen an, pou l viv byen menm jan ak tout pèp la. Mwen wè ke se t ap yon meyè chwa, paske yo t ap aprann envesti nan peyi yo tou pou ke peyi an li devlope. Se sa ke m t ap di. Wi, e ou konnen nou te gen Mèt Boudo, gen entèvansyon ou t ap, gen entèvansyon? Non, m t ap fè yon ti entèvansyon. Mwen menm mwen, men sa m vle mande, èske nou pa gen yon nèg ki ayisyen nan peyi sa a? Se yon peyi k toujou ap travèse yon seri de moman difisil, ou pa janm wè anyen k ap regle. Kisa k pase? Kisa k fè sa? Èske, chak jou m toujou di sa nan emisyon Kiyè Bwa, èske se paske nou pa Ayisyen? Oubyen èske se paske nou gen mwayen de deplasman? Paske gen moun, mèt la, gen moun ki pa gen mwayen de deplasman, se la l ap toujou rete. E la l ap rete. Èske se paske w gen mwayen de deplasman ki fè ou gen stil de tanperaman sa yo? Èske se paske ou gen mwayen nan men w ki koz ou gen kè di konsa kòm Ayisyen? Majorite Ayisyen ki gen nan men yo, yo tout kriminèl, yo tout gen kè di. Se pa moun yo ki gen kè sansib, ki konnen lè moun grangou, ki konnen lè yon pèp ap soufri, ki konnen si gen youn nan moun sa yo ki manyen zam, gon ann chèche rezon an ki fè sa. Se yon seri de moun k ap viv paske bagay yo bon pou mwen, mwen menm m ap byen viv. Ou sonje m te di w sa nan emisyon Kiyèbwa, ke ensekirite a, Se yon bagay transvèsal li ye. Lè si moun nan pa ka jwenn manje pou l manje, se yon fòm ensekirite l genyen. Sa se yon fòm ensekirite. Si moun nan pa ka al lekòl, se yon fòm ensekirite l genyen. Paske nòmalman, Leta, li dwe garanti aspè sa yo pou popilasyon an. Si moun sa a, li pa ka jwenn lojman sosyo, bon lojman sosyo pou l rete, ou konprann, se nan kalòj l ap rete. Ou konprann? Se yon aspè ensekirite li ye. Si moun nan pa ka jwenn swen sante, li pa ka gen, lè l malad, li pa ka al lopital. M panse ke se yon aspè ki vin bay ensekirite a. M panse ke m te di sa nan emisyon Kiyèbwa, ke aspè ensekirite a, se yon bagay transvèsal li ye. Paske se len kole lòt. Si w rezoud yon pwoblèm manje nan peyi a, m panse gen de nèg ki pa pral kenbe zam pou ou. Si w rezoud pwoblèm travay nan peyi a, nèg pa pral nan kenbe zam pou ou. Nèg la, menm lè w ta vin ofri l lajan, l a di w l pral travay. Li pral di w m gen okipasyon. Paske lè w kite peyi a nan sitiyasyon sa li a la, m panse se nou menm k ap viktim. Pou m fè yon tranzit pa rapò de, lè a ap rive sou nou, pou m fè yon tranzit pa rapò de gaz la. Kounye a la, afè malere, boujwa, yo tout fè yon sèl wi nan afè gaz la. Non, nan afè gaz, monchè. Si w wè yon seri de nèg ki kanpe bèl machin yo, ki pral antre nan yon seri de foul, moun yo santi ravèt, ou konprann, moun yo sal, etc. Ou konprann, nèg ki boujwa ki gen lajan an wi, mesye nou malonèt anpil. Nèg boujwa sa yo nou mete peyi a nan sitiyasyon sa a, nou mete l nan kouri a tou wi. Paske pou nèg yo al gon ti gaz, pou nèg yo al gon ti gaz mèt la, se foure, kounye a pa gen ni gran nèg ni malere. Ou sonje gon mizik ki di sa? Mèt la, ban m di w pawòl mèt la. Gon mizik ki te di sa, anvan m ba w bout. Gon mizik ki di sa, anvan m bliye fil dide a, fò m di w sa, gon mizik ki di sa. Malere a gen bezwen gran nèg la, gran nèg la gen bezwen malere a. Rezilta a, se youn antre nan lòt. M panse jounen jodi a la, se konsyans sa a pou n degaje. Paske lè w pa gen gaz la, li pa, lè w pa gen gaz la, li pa bon ni pou malere a, li pa bon pou ni gran nèg la. Ou konprann? Paske gran nèg la li menm, li bezwen gaz la pou l mache, pou l met nan machin li. Men jounen jodi a la, mesye, se yon konsyans pou nou fè. Se yon konsyans. Se yon mea culpa. Se yon tèt ansanm. Se yon tèt ansanm pou nou fè. Se yon chita pale. Se yon chita pale pou nou fè. Paske nou pa ka rete nou kenbe yon peyi konsa. Nou fin fè, non sèlman n ap fè peyi a mal e nou pa santi lè nou fè peyi a mal. Se di depi nou alèz, nou pa bezwen konn lòt moun ki alèz. Nou pa bezwen depi tèt nou alèz. Sa se bon vi. Mèt la ban m di w, tout nèg sa yo konn pati. Yo wè, yo wè ki jan peyi fonksyone. Tout nèg sa yo konn al vizite yon seri de peyi. Yo wè kote peyi fonksyone. Yo wè kote moun fonksyone nan peyi. Yo wè kote boujwa fonksyone nan peyi. Sa vle di se kè nou ki pa bon konsa. Se bon nou pa bon. Nou santi kòmsi pou nou ta fè yon byen pou Ayiti, fò kòmsi fò nou pa ta rele non nou, paske nou pa vle ede Ayiti, nou pa vle soti Ayisyen nan E ladan yo fè tout richès yo. E la yo vini, se la yo fè tout kòb yo. Se. Wi. Wi, madam Melou. Bon, gen yon bagay tou, se paske leta a tou li pa pran responsablite l, paske nan souvan fwa nan lòt peyi yo, depi ke moun nan ap vin mete antrepriz, yo toujou mande w kisa w pral fè pou peyi sa. Imajine w n ap gade nan peyi nou, kote ke moun nan gen biznis li la, menm wout zòn nan pa genyen. Ann pran yon egzanp ki trè klè, kay Ti Tony ki twouve li stasyon Gonayiv. Sa vle di ke w ap gade zòn sa a, wout pa fèt, pil fatra, kòmsi m ta di w, Se yon dezè. Se yon dezè, epi moun nan gen biznis li l ap rantre dè milya de dola pa jou. Ki bon nan avantaj li. Sa vle di ke Leta li manke tou, se paske yo pa mete mesye yo nan responsablite pou yo pran responsablite yo. Yo pa ba yo responsablite. Se sa, paske non sèlman moun sa yo, yo pa peye ladwann, yo gen franchiz, e anplis de sa, lè ke yo vini avèk sa yo achte a yon pri ki trè ba aletranje epi yo vin vann li trè chè nan peyi an, e anplis tou yo pa itil peyi anyen paske se sou fatra y ap mache, y ap fè tout afè yo. Fò m di w Meyou, e entèvansyon w lan li nòmal, li jis. E nèg sa yo w ap di la, Yo envesti wi nan pouvwa. Sa vle di ke si nèg la envesti kòb li nan pouvwa, se tankou son, m pa m di son pakèt esklav. Nou konn sa k rele esklav a talan. Gon esklav a talan, gen esklav domestik. Sa yo se esklav yo ye. Yo di w yo mete w chèf, men se pa ou k chèf la vre. Se yo ki chèf. Ou pa gen dwa pou vin pase m lòd pou di tèl kote bezwen tèl devlopman. Ou pa gen dwa pou pase m lòd pou di m konsa ke pèp la bezwen manje. Ou pa gen dwa pase m lòd pou di m egzakteman pèp la bezwen sant de sante. Se mwen k konnen si yo bezwen sant de sante paske m envesti, se mwen k mete w la. Men jounen jodi a nou menm antanke pèp ayisyen, fò n resezi nou. Sa vle di fòm de moun sa yo, nou ta sipoze chase moun sa yo. Fò n resezi nou. Fò n ta chase yo kòmsi la pou nou mennen de nouvèl tèt pou ki sove Ayiti. Sonje m di w sa, Mèt Boudou. M di w ke Ayiti bezwen yon lòt fòm de gouvènans. Yon lòt fòm dide. E jounen jodi a la nou fè apèl avèk dyaspora, e pa dyaspora grenn 5 non. Nou fè apèl avèk tout dyaspora ki konsyan ke n ap viv aletranje, nou wè kijan peyi fonksyone, nou wè peyi a se yon peyi kote n ye a se yon peyi ki gen prensip. Vin bay Ayiti bourad. Ou gen dwa pa prezidan wi, men ou vin bay Ayiti yon bourad nan espètiz ke w genyen, nan esperyans ke w genyen, ou vin bay Ayiti yon bourad paske Ayiti bezwen n. Ayiti bezwen tout pitit li wi. Ou pa konnen gen de Ayisyen aktyèlman la k chaje lajan Etazini, yo pa ka vin envesti. Men peyi a se yon peyi difisil tou mèt la. Yon peyi difisil. Wi, yo mete ensekirite a pou nou pa Yo kreye ensekirite a pou fè, pou ka vin pi mal. Èske ensekirite sa tou, èske se pa yon fòm yo fè, paske n ap konnen peyi nou se yon peyi ki trè rich, ki gen yon pakèt min. Èske se pa yon fòm yo fè tou pou yo fè moun ki gen ti kras konesans yo kite peyi an, epi pou ke sa ki rete yo, kounye a pou yo ka vin fè sa yo vle? Èske se pa sa li ye tou? Sa w di a trè enpòtan, lè a rive sou nou, mesye dam nou prale. Nou prale, men sa w di a trè enpòtan, paske nòmalman se nèg yo ki envesti nan pouvwa yo, se nèg yo ki bay pouvwa, paske se nèg yo ki fè e defè nan peyi a. Nòmalman nou pap ka jwenn rezilta nou dwe jwenn nan. Kounye a nou bezwen yon moun ki konsyan nan peyi a. Nou bezwen yon moun ki konsyan, ki konn pwoblematik peyi a, ki konn egzakteman ki sa nasyon an bezwen, epi pou l kapab soti nasyon an nan sitiyasyon sa. Se yon tèt kole pou ki fèt. Mezanmi nou prale, Boudou, madam Meyou, nou pa gen moun ke nou pral salye paske lè a rive sou nou pou nou ale. Bon, n ap deja salye tout fan emisyon Kiyè Bra yo. Kòm nou pa gen tan la, nou salye tout moun, tout zanmi emisyon Kiyè Bra yo. Paske emisyon Kiyè Bra se pou yo li ye, e pou yo, nou blije salye yo. Nou pa ka rete san nou pa salye zanmi nou yo. E n ap di yo pa bliye abone avèk chanèl lan tou. Pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou. Ba nou yon ti like silvouplè. Nou mande w sa. E tou, si w bezwen yon ti kòmantè, yon ti reklam pou n ta fè, toujou bat pou ba pou l pase sou emisyon Kiyèbwa. Wi, mèsi, mèsi Meyou, mèsi Boudou, mèsi Sadrak ki t ap fè yon gwo travay pou nou nan mizannond lan. E m salye Sadrak, e bon bagay. E m salye madam Johanne, Johanna, Johanna, jodi a e fèt li, bòn fèt, e tout emisyon, tout staff nan emisyon Kiyèbwa e swete w bòn fèt, e madam Johanna Louis, Johanna Louis se yon fan emisyon Kiyèbwa, nou salye ou. E nou salye e tout moun, tout malere, tout gran nèg, tout malfèktè, tout vodouyizan, tout frè mason, m salye nou. Men se tèt ansanm pou nou mete. Mesye nou ale, ke Bondye beni emisyon an e l beni peyi a. N ale n ap bye bye.